Monchè, sa k fè blan toujou ale nan twalèt la, Mak, se yon labouyi m te fè pou li yè. Men gen lè lèt la fè blan. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est Lèt la mande règleman. Lèt la mande Monchè osi, ap fè plezi wi. Lè blan santi l pa bon, blan ale pete nan twalèt. Ou wè, dam nan di w. Moun nan entènèt la yo pa, moun nan entènèt la yo pale twòp. Ou wè, dam nan di w li pa gen pwoblèm pou moun yo tande l blan. E paske l renmen w, li p ap fè anyen an kachèt. Mister Osly. Ou wè, li di w li pa gen pwoblèm. E kouche dwat papa pou do pa fè w mal. Li di w si w renmen madanm ou, madanm ou renmen l, li pa yon pwoblèm pou moun yo konnen papa. Yon moun yo konnen sa ma di fanm nan. Yon moun yo konnen tou. Mister Osly ap fè koze wi. Blan kouche pou do pa fè w mal. Kouche nòmal, kouvri, kouvri pye w pou w ka pale avèk dam nan. Mister Osly ap fè koze wi. Dam nan dakò pou moun konnen. Poukisa w ap kache? Wi, sa vle m pa kache. Genlè pou Christine ou pa vle konnen? E moun nan entènèt sa yo di w ta. Talè m ap pase, talè m ap kite l m pa pale avè l ankò. Anben w pa byen pale. Talè, talè m pa pale. Ou pa byen pale fò. E entènèt, e entènèt yo, e moun nan entènèt yo konnen. E moun nan entènèt sa yo di w ta. Mister Osly ap fè koze wi. M pa bezwen moun konn afè mwen, moun yo pale twòp. E l ap fè sa nan ponyèl toujou. Moun entènèt sa yo jouda twòp. Mwen m gentan fèmen l lontan. Moun sa yo jouda twòp, moun sa yo jouda twòp. M konn, m konnen sa deja. Èske ou wè si n a griyen dan la? Oh, oh. E vann, w ap vann nan entènèt wi. Ok, nou p ap pale de fi ankò. Sè Rose salye w, li di w bonswa. Di l bonswa. Rose, Rose, yon dam ki rele Rose, li salye w. Di l bonswa tou non. Rose, bonswa. Bonswa, vwala. Konbyen moun ki vle salye blan la ankò mwen silvouplè pou blan salye nou tou. E nou konnen e gran frè mwen. E m renmen n anpil, menm lè. Wi, ou renmen m anpil. Wi. Sa w fè a la, ou renmen m anpil. Ka w fè la? Ka w fè la? Mister Osly ap fè koze wi. Monchè, sa k fè blan toujou ale nan twalèt la, Mak, se yon labouyi m te fè pou li yè. Men gen lè lèt la fè blan. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est Lèt la mande. Mister Osly. Mak, mwen bay blan te. M fè blan te. Moun sa yo jouda yo. W ap tande Mak? Mak, e gwo bagay m fè pou blan la wi. Lè blan santi l pa bon, blan ale pede nan twalèt. Mister Osly ap fè koze wi. M bay blan labouyi a, blan di m pa fè labouyi sa pou li ankò. Kounye a la, lè blan ap pede al nan twalèt, blan bay, m di blan, don't worry, m ap ba w soup. Ok? Epi m gon medsin manman m te ban mwen. Kounye a m bay blan nan medsin nan. Epi blan fè 30 a 40 minit nan twalèt la. Epi mwen, you know, manman m konn fè remèd pou mwen. Kounye a m di blan m pral fè remèd pou e kòmsi e manman w ki te la. Epi m fè yon soup pen avèk blan nan soup la. Kounye a blan kòmanse bon epi m fè yon te pou blan. Epi m bay blan yon grenn aliv. Ok, aliv la bon. Epi blan fin kòmanse mache nan kay la byen pwòp. Blan parèt, en, mèsi, mèsi ensini, men pa janm ban m labouyi sa ankò. Kounye a m vle pou blan di m mèsi devan tout moun. Oh oh. Blan vini. Blan fò di m mèsi. Haïti, Mister Wesley. Oh baby, m santi m valye. Tèlman viv lanmou mwen santi m ape vasiye. Lanmou ban mwen m pa kalkile. Fè m pèdi bon sans mwen kounya menm bra m pa dire. Oh. Oh baby, m santi m panike. Chak fwa nèg gade mwen santi kè m ap palpite. Sou latè pou mwen valide. Se ou pi presye pou mwen, tout lòt fanm vanite. Oh, nou danse. Si yon jou lanmou ta fè m viv.